Oh, bonswa ti Nana, kòman w ye cheri? Nou anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi cheri. Kote w prale w ap mache tou koupe konsa? Kay Rosie m prale pitit. Kay Rosie? Wi, paske Rosie te di m konsa pou m chache, pou l al avè m pou m al chache manman m. M pral kay Rosie. Kisa? Ou pral kay Rosie pou yo ba w manman w? Wi pitit. Kidnape Rosie kidnape manman w oubyen? An mwen m pa konnen. Ke sè m al chache manman m, manman m pa vini sè m pa ale. M oblije pral chache l. Kisa w di la? Wi m pral chache manman m. Ki, li di w ki kote l ap tann ou? An, e lakay li ye l ap tann mwen pou m al chache manman m. E lakay li ye m pral chache manman m. Ou konn sa m ap di w? Pa ale. Kòman? Pa ale lakay Rosie. Rosie se yon kriminèl, yon asasen. Kisa? Ou wè, m di w sa pou pwoteje vi w. Tande? Pa ale lakay Rosie. Ok. Swa si w te ka chache yon polis oubyen m pa konnen, nenpòt kèl moun nan, akonpanye w pou w ale avè l. Men pa ale pou kont ou. Ok. Tande? Pito ale non, tanpri, tanpri, pito an gras pito ale. Ok. Ou di konsa, Didine al chache manman w, li pa tounen toujou. Wow. Ebyen, tounen lakay ou tande. Ok, pa gen Pito ale. Ann ale. W a chache yon polis, pou w al dèyè. Mesye, m pa gen kòb, e kay la bout. Sa m pral fè pou m peye kay sa mesye? M gen ap fè djob la, ban m rele Bernadin. Patizan, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Konnen Watson wi. Poze men nou, pa rapò de misyon te ban m regle pou ou an, mwen pa jwenn moun nan non e mwen gen la fè djob la. Wi, m ap fè l pase m pa jwenn moun nan. Ok, ban m direksyon ti moun fou la non, ban m direksyon ti moun fou la. Ah, nan wout tè a. Ok, ok, nan antre a, ok. An ok, m deja ba w sa sou de chèz. Men m ap vin dèyè avalwa nan men w wi, m ap vin dèyè avalwa nan men w paske bagay sa pa fèt san avalwa, depi w ap fè yon travay pou moun fò w pran avalwa men. An ok. Demen se tout bagay ap konkli. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, kòb sa la m deja fè l la. M deja fè kòb sa la, dèske m pral dèyè avalwa. Pou m wè sa m gen pou m regle. Fè m pale w silvouplè. Silvouplè, silvouplè, ou pa rekonèt yon ti dam ki rele Linda? Ti dam ki rele Linda, li gen yon lòt demwazèl k ap chèche l, k ap chèche l. E m pa rekonèt li byen, men ou pa konn wè l nan lari mwen? Non, m pa konn moun w ap di a. Ou pa konèt moun sa? M pa rekonèt li non. Ou di ou sèten de li, Linda, li gen yon moun l ap chèche. E moun l ap chèche a, ki jan l rele? Bon la, ou sèten de moun l ap chèche a, ki jan l rele? Ti Nana, yon bagay konsa. M pa konn ti Nana sa, m pa konn moun sa. Se mwen ki te montre nou foto kay fanmi an, se mwen ki te montre nou foto. Epi te montre m nan, mwen regle sa nan. Foto te montre a ki ta gen resanblans avè m, bon mwen menm m pa konn moun nan, premye fwa w wè moun sanble a mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi. Mwen, foto yo te montre m nan, m wè l gon vizaj sanble ak demwazèl sa anpil wi. Antouka, lè m kwaze, lè m kwaze. Mwen pou yon misyon, mesye, m pa menm konn moun m pral dèyè a. Kòm yo ban m enfòmasyon e nan wout tè a li ye, m pral chèche l kanmenm. Sa m ta fè? Sa m ta fè la, ebyen si m ta jwenn li, se di m ap di m ap ede l, m ap pran l, m al mete l lakay mwen pou li ka fè bra pou misyon sa. Kwa di lakay mwen kounye a la, m ka fè fen avè l, nou antre misyon. Demwazèl! Ki non w apeprè fi? Mwen anfòm, e ou menm? Wi, bò isi a ou rete? Wi, bò isi a m rete, wi. E, silvouplè, yon enfòmasyon m t ap mande w. E se yon moun yo mete m a la rechèch, jis ki pèdi. Non li rele Tina la. Èske ou pa rekonèt li, jis ke se yon timoun k ap pase mizè, paran l ap chèche l, yo pa jwenn li. Èske ou pa ka fè m byen kontwòl timoun, demwazèl? Bon, m pa konnen moun sa w di a. Moun sa ye pou ou, sè w? Mwen se ti kouzin ou. Kouzin ou? Bon, kanmenm, w a rive konn sa l ye pou mwen, jis pou m ka di m ap chèche l. Oh, ok. E, m pa konn moun sa. Ok. Nan lari ou di li ye tankou yon timoun fou? Nan lari li ye tankou yon timoun fou, yon ti rad jòn ki toujou sou li. Ah, m pa janm, m pa kwaze l non, epi m pa konn moun sa. Ok, men poukisa yon bèl timoun tankou w ap mache san sekirite, w ap mache pou kont ou? Bon, m kwè m gon gwo, gwo, gwo bout toto sekirite avè m ki se Bondye nan syèl la. Fò w gon dezyèm. Non cheri, m pa bezwen. Ou sipoze gon dezyèm pou mache ansanm avè w. Bondye nan syèl la, l ap veye sou w, se vre, men fò w gon dezyèm lè w kontre sou wout la yon lòt moun. Fò w kapab gon dezyèm. Sèl sa vre men. Sa k pase, èske ou ka montre m kay kote w rete, m ka ba w yon ti vizit? Non, m pa tèlman ret pre la non, m rete jis pa dèyè lòt bò. M te lwen kote l rete a, m ka. M al montre w non lòt. Ok, men se vre, m pa konn jis kilè ankò nou ka rankontre. Èske w ka ban m yon nimewo pou n ka kominike? Pou n, M pa gen, m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non, men m panse, m toujou pase nan wout la souvan, m panse yon lè konsa m te ka. Ok, men sa m ap fè, mwen gen telefòn lakay mwen. Pase a menm lè a, m ap pote yon telefòn pou ou. Wi, ok, pa gen pwoblèm. E pa sa menm lè a, pase fò n pale. Dakò. Pa yon bèl timoun tankou w pa ka mache pou kont ou. Bèl timoun sa mache pou kont li nan lari. Vòlè timoun sa kanmenm. Ban m al nan desanm. Ey, sa vle di, Rosie lage nan dèyè m vre? Tout moun ap chèche m? Sa m pral fè? Ban m gade m si li. Cheri, kòman w ye? M anfòm, wi. M anfòm, wi. Dat ou mete m kanpe la? Ou konnen fè m pwòpte kò m. Ouh! Ou wè pou mwen fè w pwòpte kò w. Pitit kanpe non, ou konn sa k fè m renmen w la? Ban m zen, non, zen toujou pa ban mwen. Ou konn poukisa m te di w pou w ale bò kote Rosie a? Ou pa janm wè l non? Non, m pa janm wè l. E Piga w ale kot Rosie a. M te di w pou chache yon polis pou w ale kote l la. Ou te chache l? Non, sa vle di m pa t gentan ale. M pa t gentan chache polis la. Men ou te di w t ap ban m yon zen, m t ap tann ou. Ok, non. Ok. Ou te mèt pa al chache yon polis, men chache yon moun ki gen kapasite pou al kote Rosie, tande. Piga w al kote Rosie pou kont ou, san ke w pa la. Ok. Dakò, m pral avèk manman m. Sè ke m ap jwenn manman. Ok, e sè w la, kote? Sè m nan tou, li di m vin, lè li pral kote ansanm avè m, kote manman m, li pral kot manman m ansanm avè m. Men m ta swete pou l al kot sè m. Di w yon bagay. Ou konn Rosie ak tout Bernadette. E tiye yo tiye manman w? Kisa? Pa fè bri. Ou konn sa k fè m rele w vin la pou m pale avè w trè klè. Sa vle di, se lavi w m epanye. Sa vle di m retire w nan lavi m. Pa kriye. Tande, m ap ede w. Mwen menm, Rosie mal tou. Se Rosie ki tiye manman m. A, Rosie tiye manman m tou. Li tiye papa m. Mwen la pou. Rosie tiye manman m, li tiye papa m. M fè prè de 7 an nan lari. M pa antre lakay mwen, m pa jwenn yon grenn fanmi m. Se moun k ap ban m ti kal manje, k ap ban m bwè. Wè jounen jodi a, se menm pa yon ti dam mwen genyen ki ban m, ki pran tèt mwen, ki mete rad sou mwen. Rosie fè m anpil mal, li pran tout byen paran m. M la pou ou, m ap ede w vanje, tande. Sa vle di manman m kite m poukont mwen, sè m kite m poukont. Mwen menm mwen wè Rosie tiye manman w devan pwòp je m mwen wè. wè Rodi ak tout Bènabe ki tiye moun mwen. Bonè. Yes, sir. Sa vle di, ale w prale al jwenn yo a la, y ap tiye w tou. Oh! Oh! Antre non! Mezanmi. Se ou k mesye Bernadin an? E mwen, e mwen, avoka. Sa k ap fèt, maestro? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Tande, piga w ale. Paske plan yo y ap fè pou yo tiye w tou. Menm mwen menm Rozi dèyè m pou yo tiye m. E wè lè w wè m nan lari, pa rele m Ti Nana. Tande? Tande? Rele m Feya. Ok. Dakò. Sa k ap fèt la, prezidan? Ou konnen, avèk Jezi nou la. Men vin non, vin non, vin non, vin chita non. Ah, ok, ok. Nou p ap tèlman rete non, si toutfwa nou rete ba osi. Kòman bagay yo, di m non, kòman aktivite yo ye? Monchè, aktivite yo, ou konnen. Pou si pou sa, ou konnen. Ki jan bagay yo ye? Yeah. Nou te bon fè yon travay pou nou jiska prezan la. M wè w la, m wè w la, kè m kontan paske m wè tout bagay regle. Yeah. Ou konprann? E ke mwen t al kote yon notè, e lè m rive kay notè an, epi lè m ap mennen envestigasyon o nivo de travay ke n te bon fè a, e yo di m ke fanmi sa gen yon timoun. Kounye a, sa m vin kote w la pou di m, èske timoun sa ap viv ou dimwens èske l p ap viv? Paske m bezwen yon vrè enfòmasyon e yon fason pou m kapab fè. Avoka, gen de enfòmasyon, se Rozi ki ka ba w yo. E kot Rozi a menm? Paske wè, m p ap ba w manti. Li pa la. Anpil travay ki t ap fèt la, wè anpil demach. Non, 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 m gentan wè sa, m gentan, oh, non, non. Anpil demach ki t ap fèt la. Non, m gentan wè sa. Men, A vrè di, pa gen okenn timoun ankò, pa gen timoun ankò. Men, bon m di w, pandan se tan ke l pa gen timoun nan, èske w ka ban m yon demonstrasyon ki idantifye ke timoun nan pa prezan ankò, timoun nan pa viv pou byen di? Bon, m pa ka ba w, se Lozi ki ka ba w esplikasyon an, men m pa ka ba w okenn esplikasyon. Bon men zen. Peyi sa sanble yon peyi moun fou, epa tifi a vini près pou sot tonbe. Men zen, te m rele m tande ki zen li gen la. Ey, demwazèl! N ap mete travay la pi rapid, n ap mete yon ti bagay sou kòb la, ou pa bezwen okipe w de timoun, si gen timoun, si pa gen timoun, nou konnen pa gen timoun. E ke, apaman de sa ke yo di an, m vle yon konfimasyon, yon papye ki ta filme ke timoun sa li pa prezan. Depi m jwenn papye sa tout bagay ap mache nan sans pou yo mache. Sonje, m te di w m ap ba w sa sou 2 ti chèz. Ou wè 2 ti chèz sa, m ap ba ou l, w ap tèlman kontan, m p ap fè pri avè w, w ap sèlman vide lajan sou mwen. Paske. Non, sa m wè la, e pa 2 m wè li non, m wè sou 4. Ah, m wè sou 4 m wè li la. M wè ti bwa byen fre, bay, so, travay sou sa, e mwen m ap travay sou sa. E m ap jis pran yon randevou. De manyè aske pou sòl lan kapab la, yon fason nou kapab jere tout bagay. Banm di w avoka, banm di w avoka. Ou pa bezwen okipe w de timoun, pa gen timoun avoka, fè bagay sa. Gade m ap ba w lajan, m ap vide lajan sou w paske papye yo m bezwen, m bezwen papye yo rapid rapid. Ebyen, m gon randevou anvan ansanm avèk notè a ankò epi fò m jwenn sòl lan, paske fò m sa m bezwen an fò nou di m li, epi pou m travay pou nou. Dakò? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm n ap konsilte sou sa men ou konnen fò sè m lan la pou se bay fò sè m lan la. M ta espere ke l la. M ta espere ke l la. Paske mwen vle travay lan fèt e m vle pou n fè m jwenn plis travay toujou paske lè w se yon bon. L al wè doktè, ou konprann l al wè doktè. Pou moun sa yo konnen e gran nèg, depi e gran fanm, se chak semèn l al wè doktè. Oh! Chak mwa moun al wè doktè wi, ou konprann? Chak mwa wi. Ebyen donk. Moun al wè doktè chak semèn. Ebyen donk, m ap fè tout travay pou nou. Men atansyon. Atansyon. Ah! Avoka! Gade! Ou mèt asire w lajan, gade wè la, wè se pou lajan. Se Gade! Ki bagay sa avoka vin di m la? Ap vin di m pa fè bagay pitit. Ki bagay kaka? Manman m yo di ki mouri. Kòman? Oh! Manman w yo di ki mouri, kounye a la ki kote manman w mouri sa la? M pa ka di w, men m tande se yon dam ki touye l. Kòman se yon dam ki touye l la? Pandan l al wè yon tè, l ale l al wè yon tè, pandan l al wè tè a, li pa vini. Kounye a sè m nan soti. Sè m nan al chache l, sè m nan pa vini. E bon, m tande, m t ap pran seksyon, m tande yon dam mouri anba yon raje lòt bò a, m pa konnen non. M pa, gèlè se manman m li ye. Ay fout, men zen. Kote nou pran nan peyi sa, mezanmi peyi sa sanble ak yon moun fou. Bann moun fou k viv ladann se kman, e vre. Se manman m li ye wi. Manman w? Enben, lanmò te vini pou tout moun pran li. Swat li menm li pran nan fason pa l, li menm li pran l. L ale. Ou menm w ap viv, pwoteje tèt ou pou sa ki pou moun nan, pou l pa rive, ok? Jis dja, kondoleyans, m pa ka di w anyen ankò. Ok, mèsi. Enben, dakò. Men, bon. Kounye a la peyi sa sanble avèk yon peyi moun fou. Ke m fè wout mwen sa, lè w tande yo fout mwen yon bal la. Peyi sa pa menm gen.